Bonjou oubyen bonswa, sa depann de lè wap gade videyo sa. E byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn Islen Océan. Jodi a mwen pote pou ou yon bèl sijè ki titre konsa, La venue de Jésus. Jiskavan m kòmanse avèk videyo sa, ou menm ki vizite chèn sa pou premye fwa, si w poko abòne, map mande w pou kapab fè sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo map lage yo. E ou menm ki fèl deja, deja mèsi, pa bliye kite yon pous nan videyo a, bay yon like. Pou YouTube ka rekòmande lòt moun videyo sa. Kesyon nimewo 1. Nesans Jezi Kri e kote Jezi Kris ta pral fèt la, èske li te gentan anonse pa patriyach yo ak pwofèt yo? Annou wè ki sa Bib la di nou. Annou li nan Ezayi 5, vèsè 14 e Miche 5, vèsè premye, pou n wè ki sa vèsè sa yo di nou. Ezayi 5, vèsè 14, li di konsa. Peyi kote mò yo ye ap tann yo konsa. L ap louvri pòtay li yo byen gran pou l resevwa yo. Se la tout gran nèg yo pral desann, ansanm ak pèp la k ap fè bri ak kè kontan. Annou li nan Miche 5, vèsè premye, li di. Nou menm, moun lavil Jerizalèm, sanble moun nou yo. Mete yon lame sou pye, men yo sènen lavil la toupatou. Y ap leve men yo sou chèf pèp Izrayèl la, y ap ba li baton, y ap souflete l. Kesyon nimewo 2, Èske jan yo te anonse l la se konsa li te fèt vre? Annou wè ki sa Matye premye, vèsè 21 a 23 di nou. Li pral fè yon pitit gason, w a rele l Jezi. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche li yo. Tou sa pase konsa pou pawòl Bondye te mete nan bouch pwofèt la te ka rive vre. Men sa l te di. Men li, jenn fi a pral ansent, li pral fè yon pitit gason. Y a rele l Emanyèl. Non sa vle di, Bondye avèk nou. Kesyon nimewo 3, Èske gen yon vèsè nan Bib la ki te anonse tout soufrans Jezi ta pral resevwa yo? Annou wè nan Ezayi 53 vèsè premye a 10 pou n wè sa li di. Pèp la va reponn, Ki moun ki te kwè sa n ap tande la a? Ki moun ki rekonèt travay Bondye a nan sa ki rive la a? Li te grandi devan Bondye tankou yon ti plant ki tou fèb, tankou yon ti kreyòl ki pouse nan tè sèk. Li pa t bèl gason, li pa t gen anyen nan li ki pou ta fè nou vire gade l. Li pa t sanble anyen ki ta ka fè nou kontan ret gade l. Nou pa t gade l menm, tout moun te vire do ba li. Li te soufri anpil. Li te toutan nan gwo lapenn. Tout moun te vire tèt yo pou yo pa wè l. Nou pa t okipe l, nou pa t pran ka l menm. Men, se soufrans nou te gen pou nou soufri a li t ap soufri pou nou. Se doulè nou te gen pou santi nan kò pa nou li te pran sou do l. Nou menm menm, nou te konprann se pini Bondye t ap pini l. Nou te konprann se frape Bondye t ap frape l, se kraze Bondye t ap kraze l anba men l. Men, se pou peche nou ki fè yo te mete san l deyò konsa. Se akoz mechanste nou ki fè yo te kraze l anba kou konsa. Chatiman ki te pou nou an, se sou li li tonbe. Se konsa, li ban nou kè poze. Avèk tout kou li te resevwa yo, li ban nou gerizon. Nou te tankou mouton ki te pèdi bann, chak moun bò pa yo. Men, chatiman ki pou te tonbe sou nou an, Senyè a fè l tonbe sou li. Yo te maltrete l, men li menm, se bese li bese tèt li ase. Tankou yon ti mouton y ap mennen labatwa, li pa t janm louvri bouch li di krik. Wi, tankou yon manman mouton ki pa di krik pandan y ap taye lenn sou do li, li pa t janm louvri bouch li di anyen. Yo pran l, yo mete l nan prizon, yo trennen l tribinal. Pa t gen pèsonn pou te pran ka l lè yo wete l nan mitan moun k ap viv sou tè a. Se pou peche pèp mwen an yo te touye l. Atout li pa t janm fè okenn krim, yo antere l menm kote ak mechan yo. Atout li pa t janm kite manti soti nan bouch li, yo mete l nan yon kavo nan mitan tonm moun rich yo. Men, se te volonte Bondye pou yo te kraze l anba soufrans konsa, pou l te bay lavi li pou Bondye te ka padonnen peche nou yo. L a wè pitit pitit li yo, l a viv pi lontan toujou. Se konsa, travay Senyè a va mache byen nan men l. Kesyon nimewo 4, Èske se toutbon Jezi te soufri pou nou? Annou wè ki sa 1 Pyè premye vèsè 11 di nou, ansanm avèk 1 Pyè 5 vèsè premye. Lespri Kris la ki te nan nou yo te fè yo konnen davans tou sa Kris la t apral soufri, ansanm ak lwanj ki t ap tann li apre sa. Men, yo t ap chache konnen tou ki lè ak nan ki sikonstans sa t apral rive. 1 Pyè chapit 5. Mwen menm ki yon chèf responsab, m ap pale kounye a ak chèf reskonsab ki nan mitan nou yo. Mwen menm ki te wè jan Kris la te soufri a, mwen pral patisipe tou nan bèl pouvwa Bondye ki gen pou parèt la. Kesyon nimewo 5, Poukisa Jezi te asèpte mouri pou nou? Annou wè ki sa Women 5, vèsè 10 di nou. Nou te lènmi ak Bondye lè Pitit Bondye a mouri pou l te fè nou byen ak Bondye ankò. Kounye a nou se zanmi Bondye. Nou pa bezwen mande si lavi Pitit Bondye a p ap delivre nou. Kesyon nimewo 6, Èske se toutbon Jezi te mouri e li te anseveli nan tonbo? Paske li t ap montre disip li yo anpil bagay. Li di yo. Mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, mwen pral tonbe anba men lèzòm, yo pral touye mwen. Men sou twa jou, mwen gen pou m leve sòti vivan nan lanmò. Kesyon nimewo 7, Kòman Jezi te fè reziste? Lè jou repo a te fin pase, dimanch maten byen bonè, Mari, moun lavil Magdala a, ak lòt Mari a te al vizite kavo a. Yo rete konsa, epi tè a pran tranble byen fò. Yon zanj Bondye desann sòti nan syèl la, li vini, li woule wòch la sou kote, lèfini, li chita sou li. Li te klere tankou yon zèklè, rad li te blan kou lanèj. Gad yo te sitèlman pè, yo pran tranble, yo tonbe atè tankou moun ki mouri. Men, zanj lan pran pale, li di fanm yo. Nou menm, nou pa bezwen pè. Mwen konnen se Jezi n ap chache, nonm yo te kloure sou kwa a. Enben, li pa isit la. Li leve vivan jan l te di a. Vini wè kote l te kouche a. Kesyon nimewo 8, Èske lè Jezi te fin resisite, yo te wè l? Annou li nan 1 Korentyen 5, vèsè 4 a 9 pou n wè ki sa li di nou. Lè n a reyini ansanm, m a la tou avèk nou nan lespri, pa pouvwa Jezikri, Senyè nou an. Se pou n lage nonm sa a nan men Satan pou kò l ka peri. Se konsa, lespri l ka jwenn delivrans lè jou Senyè a va rive. Nanpwen anyen la a pou n ap fè grandizè. Nou konn pawòl la ki di: Se yon ti kras ledven ki fè tout pat la leve. Wete vye ledven peche sa a pou nou ka tounen yon lòt kalite moun. Lè sa a, n a tankou yon pat ki fenk bat, san ledven ladan li. Pou di vre, se sa menm nou ye deja, paske delivrans nou, se Kris la menm. Yo ofri l bay Bondye pou nou deja tankou ti mouton yo konn touye lè fèt la. Se pa pou n fete fèt la avèk pen ki gen vye ledven an, ledven vis ak mechanste. Men, ann fete l avèk pen san ledven an, pen ki bon pou moun k ap sèvi Bondye ak tout kè yo. Nan lèt mwen te ekri nou an, mwen te mande pou n pa mele ak moun k ap viv nan imoralite. Kesyon nimewo 9. Jezi mouri, li resisite. Lè l fin resisite, kisa li te devni? Annou li nan Akte premye, vèsè 9 a 11 pou n wè kisa li di nou. Apre li fin di yo sa, li moute nan syèl. Antan yo t ap gade li, yon nyaj vin bouche l devan je yo. Yo te gen je yo fikse nan syèl la kote Jezi t ap moute a. Lè de zòm, abiye tout an blan, parèt konsa bò kote yo, de zòm yo di yo: Nou menm moun Galile, poukisa nou rete la ap gade syèl la konsa? Jezi sa a, ki fenk sot nan mitan nou an pou moute nan syèl la, li gen pou l tounen menm jan nou wè l moute nan syèl la. Kesyon nimewo 10. Ki bon nouvèl Jezi te pote pou nou? Annou wè ki sa Lik 2, vèsè 29 a 31 di nou. Kounye a, Mèt, ou kenbe pawòl ou. Ou mèt kite sèvitè ou la mouri ak kè poze, paske mwen wè ak je mwen moun ou voye pou delivre nou an. Ou pare l mete devan tout pèp yo. Mèsi paske ou t ap swiv ansanm avèk mwen. M ap tann ou ankò nan yon pwochèn etid k ap titre Le retour de Jésus.